M te kwè madanm mwen al nan lopital la, yon vye doktè m tande ap ranse avèk madanm mwen. Men se yon sèl manchèt m te genyen, se de manchèt m te bezwen, m jwenn yon sèl. Men. Bon, m ap di w yon bagay, maton, se tande. Men mezanmi, si kounye a nou pa pran konsyans, ki lè n ap pran l ankò? Se nou ki ap detwi tèt nou. Madanm ou malad, pa vre? Wi. Ou mennen l lopital. Men se pa lopital la non k pral geri madanm nan, se doktè a wi. Se doktè a k pral geri madanm nan. Gade madanm ou malad, ki chemen ou pran avè l? Chemen kay doktè. Kilès ou pral detwi? Doktè. Anben mezanmi, si n ap pale de moun ki fou, monchè, nou menm se yon founo nou ye. An kijan papa Pyè? A pou doktè a ranse avèk madanm mwen tou? Kijan l ranse avè l la? Bon moun nan. Pou l ap manyen moun nan? Ay, tann mwen. Gratye, m ap pale avè w. Ou menm ki fèt la, si yon doktè te mechan, ou pa t ap gen lavi. Mwen pa ranse madanm mwen non, non, kòman pati, kòman pati? Tande, m ap pale avè w. Ou pa konn sa sa siyifi, yon doktè? Se yon moun, depi l ti kat-kat, ki gon paran ki ap okipe l. Paran ba l lovasyon, voye l lekòl, kou wè m voye Frederick la, ki pa vle aprann nan. Li fè klas ki pi piti a, epi l fini nan klas ki pi gwo a. Lè sa a, moun nan, yon moun ki enstri, pa vre? Wi. Li konn sa pou l fè, ak sa pou l pa fè. Li bezwen lajan, li bezwen viv. Ki metye l chwazi? Metye pou l sove, pou l ede limanite. Men mezanmi, si ou pa konsidere yon être vivant comme ça, qu'est-ce que tu vas considérer? Ah, kòm kwa di doktè? Wi! Wi! Mwen menm? Gratye! Oh, oh. Mwen menm, m pa konnen. M te malad. Dènye moun nan bouk la ap kalonnen dyòl yo ke jan m ye a la, depi yo pa wè m se mouri m mouri. Anben gras a yon foutu doktè, kounye a m la pi rèd. Oh, oh. Bon, m pa konn manje ka doktè, m pa konn al ka doktè. M pa gen doktè k fè anyen pou mwen non. Ou pa gen doktè k fè anyen pou ou, mwen menm gen doktè k fè pou mwen. E Masèl, si w pa sangwen, W ap frenk chonje, gon lè w te byen mal, lè w te vin la, se Gratye k ap mennen w kay dòktè, lè yo pran san ti dejan lan, yo ba ou a, se yon dòktè k mete w chita la, fò n frenk mwen chonje. Anben, si yon moun pa respekte yon dòktè, monchè w al kontre Bondye, w ap derespekte l tou. Bondye ba w lavi, li ba w lanesans. Men kilès moun li mete pou ede w? Pa ant frè e frè, gen moun ki aprann metye pou l sove moun. Doktè a l aprann, li fè tout bagay, moun nan pase nwit podyab nan lopital la, pou sa moun nan w al rantre, w al manke dega, non pa gen lizay! Gratye wè w menm, w ap kòwonpi l. Afè de manchèt w ap bon dabò se yon bagay, se yon bagay ki p ap kab kontinye non, sa w ap di la pou w al rale yon manchèt yon doktè. Nan yon peyi ki gen konbyen moun, paske mwen menm m tande wi, ki gen plizyè milyon dabitan, pa vre? Wi. Bon m pa kwè nan plizyè milyon dabitan sa, w ap jwenn yon mwatye yon milyon dabitan. Doktè di. Ou tande? Ou p ap jwenn mwatye milyon doktè. Sa vle di ke nou tout sila, tank te ka gen, bon, okontrè, manke doktè. Te dwe gen plis doktè toujou. Ò, si yon moun malad, se sèl doktè ki ka fè bagay pou li. O, bon, moun sangwen kou wè nou, moun sangwen kou wè nou, fòk ta gen plis doktè. Bon, nou malpwòp. Nou kondi kò nou mal, se nou menm menm yo pale nou, yo bay konsèy. Se avèk movèz fwa nou. Nou pa vle gen bagay pou nou fè lijèn lakay nou. Anben, ti doktè k gen la yo, okontrè, si te ka gen plis pra toujou, li t ap pi bon. Alò kounye a pou nou deja manke doktè, pou menm ou pral dèyè pou detwi doktè. Ebyen, ban nou menm sa, kou nou gon vant fè mal wi, dòk sa la wi. Kou yo gon ti vant fè mal wi, dòk. A non, mwen sa m konn bouyi fèy, m konn bay fèy. Ok. Pa sèl doktè sèlman ki ka sove moun. Se la nou ye, n a wè sa k ka sove w, lajan. W a pran lajan ou bouyi l, ou bwè dlo a. W a pran lajan, ou fè l gade ki maladi ou gen pou fann kò ou. Antouka, papa. Bon, ki travay m konn wè doktè fè pou moun? Lajan pou ta ba li a twò piti. Paske gen defwa mesye ou wè men, lòt jou mezanmi, mwen menm avèk lanmò, nou prèske bay lanmen wi. Se sa m sonje. Tande byen wi, mwen menm avèk lanmò, nou mache kontre wi. Nou mache kontre, sa k te rete pou n kontre a pa ta ryen non, pou n te fè konesans.